Mwen ta renmen kòmanse pa eskize m, eskize ministè a, pou yon pwosesis de rekritman de 500 nouvo pwofesyonèl nan sektè a, ke nou te demare nan mwa janvye 2022, gouvènman an te demare nan mwa janvye 2022, nan jounen entènasyonal de ledikasyon. Eskiz lan se pou tan sa pran avan ke pwosesis lan li boukle. M remèsye tout 500 ansenyan yo pou pasyans yo. Kit se nouvo ansenyan ki sòti nan Lekòl Nòmal Siperyè, CEFEF, pwogram FIA, kit se ansenyan ki sòti nan Lekòl Nasyonal Jewoloji Aplike, Lekòl Nasyonal Dèza. Nou te swete ke aktivite n ap fè jodi an te demare pi bonè. Men, nou satisfè tou, paske nou rive. Malgre ret anpil ki pou fèt toujou, pou n boukle totalman pwosesis kote nou an sal de klas avèk tou lèzouti ke nou bezwen pou nou ansenyan du 21èm syèk nan kad transfòmasyon lekòl Dayiti.